se kazèk ka monte vin pran w, li di w fè tan kòb, ban m 10 000 dola ladan, yo fè 20 000 dola, ban m 10 000, lè m di non, m di m pa t kase kay a moun, m pa t al kidnape moun, si w pa ban mwen, fò w bay Lalomas. E misye te di m yon bagay, misye te di m konsa, e lestomak a m twò gwo, fò y tiye m Lalomas. Kiyès ki te di sa? Kazèk Lalomas la, li te di m sa menm. Enhen, e pa kazèk pa pè chay. Nan ki sans ou panse li te di w sa, Sonm? E se paske on lè, e de afè dam nan, m di pa pè, gon lè sa p ap ka fèt. Li di, si w pa vin obeyi anban m, ou gen pou w mouri. M di m ap mouri, m gon sèkèy ki pentire tou wouj la, fanmi an pa bezwen achte sèkèy, yo mèt mete m andan l, sa pa anyen. E m te di misye konsa, gon lè pa pè, sa p ap ka fèt ankò. Tout anraje w wè nèg yo anraje la, se kòb yo abitye fè avè m, yo vin wè m kanpe dan bann. M di sa fò y defèt. Kounye a se sa k fè w wè nèg yo dè tiye m la. Ou wè nan moman la, si se pa Bondye k desann la, pou nou vin fè sa k ap fèt la pou mwen la, pou m jwenn yon libète ak nèg pa pè chay, ak lawoz, ak anyen nan Lalomas, genlè m pa konn kote m t ap pran. M t ap kite Okap. Ou wè m Okap, nèg yo voye atake m. M isit nèg yo voye. Le moman la m ap chita la lakay an m. Kenpòt pwoblèm nan m gen an, nou tout kontakte fanmi an m, tcheke fanmi a son m, mache pran e mache pran pa pè chay. Pa pè chay konn se kòb li konn al depoze nan bouk yo lè li fin fè zak malonèt yo, li dwe konnen se menm jan. Mache pran tout nèg sa yo, lawoz ak tout ti mizè, anyen, pa pè chay. Mwen si gon lòt bòkò nan zòn nan krayi m pa wè, se nèg sa yo k ban m pwoblèm. Nèg sa yo pito pito fò m bay Lalomas. Alò, moun sa yo ou site la, si w te ka gen tèt fè mal, m panse se moun sa yo ki konsène, Sonn. Vwala, depi m gen tèt fè mal se moun sa yo k konsène. Men Sonn, èske pa gon ti jalouzi lan bagay la tou, afè de bòkò yo? Bon, e si gen jalouzi, e twòp tan sa kapab, men mwen m pa ka fin konfime, se li yo k ka di. E nèg sa yo mande, si m konnen m te gen kantite moun sa yo ki t ap kanpe avè m, moun sa yo, se Gonayiv m ta pral rele nèg sa yo, m ta jije avè yo. Ou konn lè nèg sa yo se chèf yo ye, gen de bagay ou pa t pou siti ansanm avèk yo, leta depi pale lòt leta tande, lè w gade menm ou menm menm, yo ka fè yon lòt dosye, epi yo kondane w. E Sonn pou lage a, se kesyon sa nou ta renmen konnen, kiyès, kisa k ba w fe vè pou lage w, ki, devan ki jij ou pase pou lage, pou jwenn liberasyon w Sonn? Bon, e devan ki jij, M pa t, yon nèg yo pase m devan jij yon minit, de pale fèt epi nèg yo di m rantre epi nan demen yo di m ap lage. Pa t gen yon gran pale ki te fèt. E konbyen jou w te fè nan prizon la Sonn? M fè 3 jou. San m pa vòlè, m pa tiye moun. E m te di nèg yo sa lè yo vin arete m nan, m di mesye n a pral avè m, konnen m pa vòlè. Paske nèg yo vle fè m pase yon wont, e m gon piblik devan m, e m ap fè fèt an lwa, e se sa k fè tou, m fè sèl nwit, m lage yè, m fè yon nwit vodou epi m tou kite vodou a, sou non nèg yo. E lan sans sa Sonn bon, egzanp sa ki fè ane k ap vini, ou p ap fete? Pa fete kounye a, e m ap pase nan biwo a, epi m fè yon papye pou vodou m, epi m fete nòmal. E Sonn fon ti raple nou non, kantite kòb yo fè w depanse a, fon ti raple nou non. E kantite kòb la, nèg yo ap fè m depanse kòb lontan, depi 2019. Premye kòb ou te depanse a, konbyen kòb li te ye? Premye kòb nèg yo pran m, nèg yo pran m 10 000 dola, kot Papè Chay la. Papè Chay menm ki pran? Kazèk Papè Chay? Wi, enhen. E dezyèm ankò, sa se pou yon fanm wi. Nèg yo wè Jak Fanno fè fanm nan kite m, yo pran m 10 000 dola. E aprè ankò, gon lòt dam ankò m vin ake nèg yo fè yon ranjman ankò, dam nan vin kite m ankò, nèg yo pran m 42 000 dola. Kiyès ki pran 42 000 dola sa? Papè Chay. Li te mande m 200 000 dola, epi menm anyen an menm, menm pa as yo, li vini di konsa, Sonn p ap ka fè 200 000 dola sa, Sonn pa mwen. E ann metrize bagay la yon lòt fason. Kiyès ki te di sa? Anyen. Ann metrize bagay la yon lòt fason. Kisa anyen sa ye? Anyen ougan, ougan anyen. Ougan anyen. Yo fè m konnen e ougan anyen an se kouzen w misye ye? Wi, se fanmi an. Men kòb sa yo Sonn kòman w fè peye yo san se pa devan tribinal la w ale w peye kòb sa yo m wè sa biza Sonn. Bon, m te pè prizon. M t konn tande nèg yo di m m ap pran prizon, m vin pè. Sa fè kote kòb la ye ou oblije chache kòb la? Non, epi dè pafwa m pa menm gen kòb la, m jwenn lòt ougan ki prete m kòb la, dè pafwa se prete wi, nèg yo prete m kòb la, pi m bay. Bon men manyi an menm nan konplomis kòb la, li menm ki voye pran 15 000 dola lakay, prete m, epi 3 jou mete m cho pou m bay kòb la. Pou remèt kòb la. Bon si m pa ba li 3 jou, epi may nan man Ewod. Gen de bagay m pa bezwen di pou lemond antye ap tande. E may nan men yon bòkò k rele Ewod, m te gon tè. M sitèlman pa jwenn kòb la pou m peye wi. May m te gon tè la, m di Ewod, m ap ba w kenbe l. Epi Ewod la ban m 5000 dola, m konplete kòb la m ba nèg yo. Sa vle di pou pote la kay majistra Félicien. Wi, pou m pote. Ale. Nèg sa yo se abi y ap fè moun. Nèg yo pa bezwen konn si w gen kòb, sa vle di depi nèg yo wè m pase, ou yon kliyan te vin la, m ka krepipe si yo sa se kòb m ap fè. E nèg yo di nan bouk, fò nan bouk di sa. Nèg yo di nan ougan nan zòn nan mwen k fè pi gwo kòb, plis kòb. E kòman w ka eksplike sa lè yo di sa? Enben lè yo di sa, sa vle di m fè plis kòb, m fè pi gwo kòb. M pa konn sa vle di si te pi gwo kliyan, m pa konnen si m bòkò pase yo, m pa konnen, se sèl yo ki ka di sa. Ebyen, mèsi wi Ougan Sonn, nou te kontan pou nou te fè ti pawoli ansanm avè w. Nou di w mèsi yon lòt fwa ankò. Dakò, m kontan sa, mèsi. Dakò. Tout.